Jodi a nou salye nou, donk nan seyans de fòmasyon tito. Donk n ap fè yon kout tito, jodi a nou pral pale de kòman ou menm ki monetarize chèn ou an, epi tou ou kapab analize evolisyon an. Byen ke gen de posiblite, men premyèman n ap prale, premye posiblite ki gen, ou kapab ale nan Google Analytics, ou kapab analize chèn ou an nan tout entegralite. Men tito sa yon ti jan vrèman long, nou espere pwochèn fwa n ap fè l sou òdinatè. Men gen plizyè lòt rakousi, ou konprann? Swa pa yon aplikasyon, men jis n ap eseye antre sou yon sit ki ekstrèmman efikas. Se apati de li menm. Donk nou toujou gade evolisyon chanèl YouTube nou. Donk ki se Social Blade. Donk, men li la ou kapab wè l tou make. Donk ki pèmèt ou jwenn evolisyon chanèl ou. Donk lè w monetarize chèn ou, donk selon rekòmandasyon ke YouTube ba ou, donk ou bezwen genyen 1000 abòne e answit ankò ou gen 4000 ola de pwodiksyon. Donk antretan, n ap bay yon ti poul, donk pou nou wè kòman yon moun kapab pèmèt ou rive pi efikas e selon rekòmandasyon YouTube bay. Donk, premyèman, donk ou kapab pase de kontni ki pa gen dwa dotè ki dire de 10 oubyen menm de 10 ola oubyen menm 7 ola e menm plis tou. Donk sou li, epi lòt bagay la tou, donk antre nan gwoup WhatsApp epi jwenn de YouTubè epi fè koperasyon, lyen abòne pou lòt, sa se yon faktè pou pèmèt ou kapab akonpli 1000 abòne a. Donk se konsa. Donk la nou nan Social Blade, donk se li menm ki pèmèt yon analiz plizoumwen efikas de evolisyon chèn ou an pou kapab wè konbyen kòb ou fè. Donk isit n ap klike nan rechèch. Byen ke li menm li pa sèlman pou YouTube, men pou tout rezo sosyo yo. E la nou kapab jwenn Facebook, etsetera, Twitter, Instagram. Men kòm se YouTube n ap pran, nou sèlman make non chanèl la. Byen ke tou lenstan m te eseye chanje non, m pa konn si m ap repere l avèk menm non an, ki se Jenn Production. N ap eseye antre. E so, otomatikman nou antre, nou jwenn li. Men la, lè mwen antre, ki sa l di m? Li di Jenn Production, ki se Radio Jenn. W ap wè logo nou an ki make. Donk, m voye 25 videyo, gen anviwon 72 moun. E answit, nonb de moun ki wè m yo se anviwon 800. Donk, n ap eseye antre dirèkteman ladan l pou nou kapab fè analiz sou li menm ki ekstrèmman efikas. La, li bay yon analiz rakousi de evolisyon chanèl ou a. La, li di m ke, jan m t ap di w li a, donk m gen 25 videyo, m gen anviwon 71, byen ke l ap gen yon ti anreta tou piti dèyè mizajou yo, epi li mete konbyen, la l afiche peyi, epi ki tip chanèl ke w ye. Isit anba n ap wè evolisyon an, donk la YouTube ban mwen, donk apati la w ap jwenn mwen se B mwens. Epi sa ki enpòtan se pou lajan. Estimasyon chanèl mwen an, men kòman yo di m kapab fè. Donk pou le moman ou konnen nou pa twò pati twò lontan. E byen ke pi devan nou pral bay aspè kòman ou kapab monetarize chanèl ou a pou fè kòb avè l. Donk pou le moman yo estime mwen menm m kapab fè de 0,20 santim a 3 dola le mwa. Men an mwayèn m kapab fè de 2 dola a 28 dola pa an. Byen ke n ap travay. Ou konprann? La yo pa, e li bay evalyasyon yo a chak videyo, ou konprann? Isi n ap gade nan chak jou tou, men konbyen moun ki enskri. Lè w ap gade, imajine w m gen dizyèm, onzyèm mwa, le 10, m gen anviwon 6 moun ki abòne avèk chanèl la. Donk, e pou 22 tou, mwen gen anviwon 7 moun. E answit ankò, li ba w nonb view pa videyo. E si w gen rediksyon tou, l ap mete l nan flèch la tou. La, li menm, li bay estimasyon pa chak videyo, men konbyen kòb ou kapab eseye fè l. Donk, se an gwo, se avèk zouti sa w kapab analize chanèl ou a. Donk, mwen swete pou nou kapab abòne, paske nou vle tankou nonb abòne yo ogmante, epi jis avan ke pou nou kapab kontinye bay plis pwogram nan radyo a. Paske se yon radyo wèb li ye, donk li ekstrèmman varye avèk de aparans fòmasyon e yon sans tou televizyon. Donk n ap travay pou ou e si sipòte nou, e pou moman kòman w kapab sipòte nou se abòne. Donk se yon reyèl plezi. Donk se te de Joel Solòkèt ki te avè w. Mèsi anpil.